sere ap madanm mwen an nan toujou a menn. Shit! Tiye misye kanmenm jodi a. Kèt man, gad wè nèg yo man, kot nèg sa yo prale man? Shit! Yo, sa pa zanmi m non, e pa ou pa fè. Mesye m yo, sa t gen la? E pa Oh, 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 Mesye, sa k gen la, sa k gen la, kote n ap fè konsa la? Wi, mwen nan lari a menn, nou kote m pral a misye la menn. Ou sonje m patnè? Bon, kòm m kwaze avè w a plizyè repriz, ou konnen. Aprè plizyè abitid, nou pa ka di ke nou pa abitye ansanm avèk ou, men sa fè bon ti tan wi la, sa k regle menm? Sa k regle menm baz? Monchè, mesye, m ap chache nou, mesye, m ap chache, m ap chache w lontan menn, bagay mwen menm. Men di m pou. Mwen gon pwoblèm k ap kraze m menn, mwen la, mwen la, gon pwoblèm menn. Pwoblèm k ap trakase w konsa man? Monchè, ou konnen patnè, ou sonje patnè m t ap chache a? Wè, m sonje, m sonje w te toujou ap pale m de yon sèten saj. Monchè, m pa byen kache di w sa patnè, e mwen ki te fè aksyon an. Oh, sa w di m la? Wi, mwen ki fè aksyon an menm. M fè aksyon an. Mesye, nou konn kisa misye ap pale a mwen, m pa konnen. Pa di m ke kamarad m te tande ki te, yo te pike an jiskaske se yon lòt kamarad ki te kouri avèk lopital lan, ou menm ki te fè bagay sa menn. Monchè, aksyon an se mwen ki fè l menn. Ou konnen pafwa patnè, ou konnen ou konn fè yon bagay patnè, apre sa ou regrèt menn. Monchè, m gon fanm patnè. E, monchè, m gon fanm menn. M gon rasta k pran fanm nan menn. Monchè, m konn se patnè k pran fanm nan. Depi tan pa misye non. Sètadi ke, ou vle eksplike mwen, ou panse ke se misye ki pran fi lan epi ou menm w al eseye touye misye pou fi an? Bon, eksplike nou pi byen pou nou kapab konprann, paske menm lòt kamarad yo tou, se jèn avèk jèn, nou panse ke nou prè pou nou tande w. Eksplike nou, monchè. Patnè m fè krim nan men, fè krim nan men, fè krim nan men. E pa w ap swe, man, sa k pase w? Pwoblèm, men, ou konn konsa bagay yo ye, men, pwoblèm, men, pwoblèm. Kòman, men, eksplike nou. Ey, patnè, poze w, poze w, men, poze w. M pa twò nan pawòl mwen, patnè. Poze w. An nou poze. Zanmi m, ou gon pwoblèm avè m, baz? Poze w, poze w, poze w, men. Bon, ti mesye nou, paske gon bagay k ap pase la, se li ki plis enpòtan. E piske w eksplike yon senaryo la pou di m se ou menm ki te sanse pike kamarad lan e m tande se pou yon fanm. Men le pli souvan, frè pa m, le pli souvan lè yon seri de bagay ap rive anfas nou, nou toujou di nou pa gen chwa. Pou otan ke nou toujou gen le byen ansanm avèk le mal ki toujou kòt a kòt. Men le pli souvan, ou konn sa ki toujou rive? Nou toujou tou prè emosyon pèmèt nou toujou chwazi le mal la. Paske nou toujou reyaji konsa e lè n reyaji nou vin parèt an bandi. Men pou otan ke èske pri bandi peye? Paske lè nou gade alantou peyi nou, n ap gade te gen anpil bandi, an nou pran Ronald Kadav, ou konprann sa m di w lan, ou pran Dieu Louis ou pran yon pakèt e pou nou site sa yo sèlman. Kòman yo lavi yo pase, tout sa yo t ap fè lapli e lebotan. Men ou nou wè yo mouri tankou chyen. Men pou ki rezon ke ou kite sitiyasyon yon fi al fè w ti al fè w pike yon kamarad ou pou jiskaske ou te ka menm retire lavi l? Èske w konnen lè w retire lavi l lan, èske w pa konnen gen fanmi ke l responsab ke w apral mete nan lavi di? Èske w pa konnen gen lekòl timoun l ap peye? Fòk ou sispann sa paske pri bandi pa peye frè m. Ou pa konnen, ou pa konnen, non, non, sa fòk ou pa fè sa gwo nèg pa m nan. Monchè m fè krim, fè krim, fè krim, man, fè krim, man. Sa fè m mal anpil, man. E dayè anplis, Labib pa asèpte sa frè m, paske Labib di, à moi la vengeance, à moi la rétribution frè pa m nan. Ou konprann? Sètadi ke se yon, li pa ba w dwa pou ke ou menm ou kapab retire vi moun pou ke se swa sa k te kapab rive an frè pa m nan. Monchè fò m di w byen sa fè m mal anpil man, sa fè m mal anpil men fanm nan m renmen l anpil man. Fanm nan se vi m patnè. M ka konprann sa. Fanm nan se vi m man. Vi w zanmi wi. Ey patnè m di w poze w man, poze w man, poze w, zanmi, poze w. Gade, m pa konnen w, ou pa konnen m, gade epi se fè m rete nan baz sa. Monchè, ou konn sa k pase menm? Yon sèl bagay m ap di w, monchè, ou fè m tris pa rapò a sa w repete la. Men, M wè w gen fòs, aprè ou repete l patnè m, monchè, m ta sijere w pa rantre nan lojik sa ankò non patnè m. On jèn gason tankou w ka twouve w nan sitiyasyon sa menn. Monchè baz, mesye, eskize m mesye, eskize m menn, m pike patnè a pou granmesi menn, m pike rasta a pou granmesi menn. Tout lide m patnè di m se rasta a ki nan fanm nan menn. E lè m te kwaze avè w la menn, kote m t ap tann, m t ap tann tren an menn pou m t al wè rasta w te di m ou pral wè yon moun lopital la, se rasta w ta pral wè menn. Monchè, tiye m te pral tiye nèg la a patnè. Woy menn. Ou wè lè m rive lopital la m jwenn ou an menn. Misye, misye, m pale a misye, mesye, mesye m pa menm ka di nou sa, mesye rasta m ap chache la pou m ka pale a misye menn. Monchè, antouka brother pa m nan mesye, nou konnen ke m te nan wout la ansanm avè w, ou te deja konnen se yon kote m ta prale. Lèse m di w kamarad pa m, pe enpòt sa k te kapab rive w nan vi an frè m, toujou eseye chache yon metriz, se jisteman pou w pa kite emosyon. Ou konprann, an nou kanpe Wizy pou pa kite emosyon pote w ale pou al fè sa k negatif la, paske sa ka mennen w nan prizon e sa ka menm fè w pèdi vi w. Alò patnè m swete kòm ou pran konsyans, m swete ke ou menm pou w pa kontinye ankò. Mesye m byen kontan. Yo zanmi m, gen de aksyon nèg fè, se tou mouri an plas, man. Ou konprann? M t ap, gade, misye m t ap sèke pi la, se akoz de ou menm mwen. Ah, piti, piti, poze w, poze w, poze w, poze w. Oh, sa chanje. Mesye, vyolans pa bon, mesye. Zanmi m, vyolans pa bon. M sonje m te wè misyonè. Ras. Elle est sage, elle est sage, elle est sage, se malad la. Sa k ap fèt? Bon, ou bon kounya? Ou pa pli mal? Ah, m nan lari a m rele w la menn. M pa menm wè si misye la non. Ras m ap chache w anpil wi patnè. Oh, sa w gen pou di m man? Men patnè, ras fò m di w men patnè, m poko Monchè, pou sa. Monchè, depi w pran konsyans, gon bagay rele konsyans, depi w pran zanmi m, depi w pran tout bagay ap mache. Mesye, ras m ap chache w lontan men patnè. Patnè m gon bagay ki nan kè m men m pa ka kenbe l. Patnè w konnen. Tout bagay la gentan gaye, bon, jis ou te fè l, bon. Bondye pi bon, Bondye pi fò, bon, pa mouri, gras a Dye. Gras. Pa di ke men m ap chache w patnè, ou konnen patnè bagay yo konsa yo ye menn. Ou konprann? Tout aksyon an se mwen ki te fè l patnè. Monchè m fè aksyon an pou granmesi, ou konprann sa m di w la menn. Mwen di menm bagay kenbe sa, menm fò m ta di w sa menn. Ou konprann? Padone m menn, ou konprann sa m di w la menn. Pa gen pwoblèm monchè, m pa Bondye ke. Mwen se mwen m padone w. M pa konnen pou yon lòt moun m padone w. Paske mwen m pa la m rann mal pou mal. Bondye pa rann mwen sa. M pa la m rann mal pou mal. Jisteman w fè l, si ke bon pou bon m ta konseye w konvèti menm. Antre legliz pou Bondye chanje vi w. Pa janm fè sa ankò. Gen anpil nèg nan lari a sa yo fè, tchwe nèg pou fanm. E depi fanm lan vin de tèl bagay pa byen konn pale al tchwe l. Men antoulèka, mwen menm, mwen m padone w. M padone w. Se bon, bèl ide men. Pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou tande frè m. Si w wè erè sa pa ankò. Mesye m bezwen nou wi. Men dja, anben, bay n ap tou, n ap tou kenbe kontak wi men. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok Jazz. Respè. Mwen pa wè w ditou non man. Se pran konsyans pou Yeah, mwen sa. Shit! Ah, m ap kite fanm sa pou misye. Kite misye kanmenm jodi a la. Woy! Sa ki la mesye? Shit! Ya, wè tande di w tande di w mete w. M pa t vle touye w. Kot tande di w mete m. Ya, misye yon vidyon pou wè li man. Shit, man! Gade krim mwen fè mesye, gade krim mwen fè mesye. Shit! Yo try it on my side though. But I'm sure, man.